Klas gratuit. Wi, klas gratuit pou tout moun ki vle aprann yon metye san ke w pa peye 5 kòb. Wi, ou byen tande m la, wi, se pastè Sadrac, votre ami et votre frère évangéliste Sadrac Silus ki abite nan Houston, Texas. Bonjour et bonsoir. Sa fè lontan nou pa tande vwa sa. Men, frè nou, zanmi nou, evanjelis Sadrac Silus toujou ap panse kòman li kapab ede tout frè l yo, tout sè l yo, Ayisyen k ap viv Ozetazini. Ebyen, se konsa nou genyen yon bon nouvèl ke nou vle pataje ak tout moun k ap tande ti mesaj sa a. Kwake nou pa tande m, men ministè ke nou genyen isit Ozetazini, nou pase dè tan nou etabli yon asosyasyon avèk yon kolèj nan Houston, Texas. Ebyen, gras swa randu a Dye, akoz de asosyasyon sa a, kounye a nou vin obteni yon grant. Grant sa a nou obteni, se yon grant k ale dirèkteman a Houston Community College. Yon grant de 9 milyon de dola. Wi, tande byen, 9 milyon dola. Ebyen, ministè nou genyen an, asosyasyon ke nou fè avèk lekòl sa a, ba nou opòtinite pou tout frè, sè ayisyen ke nou genyen k ap viv nan tout kwen Ozetazini, pou yo patisipe, pou yo pran klas gratuit pa rapò a sa ke n ap fè avèk kolèj sa a isit Ozetazini nan Houston, Texas. Alò, pa rate opòtinite sa a pou chanje lavi w, chanje lavi fanmi w. Ou dwe toutswit ale sou peopleoutreach.org e nou pral mete link la pou ou la nan videyo sa a. Oudimwens, n ap mete link lekòl la pou ou tou, pou w kapab konnen kijan pou fè, kijan de klas ke w vle pran, ou vle aprann, sa w vle aprann. Gen cyber security, gen tout jan de klas, aprann kondwi gwo truck, ke moun peye anpil lajan pou aprann sa, ebyen sa li gratui. E kèlkeswa sa w vle aprann nan, se yon seri de metye ke pa rapò de ministè a, lekòl la ouvri bra l pou ba ou yon chans, yon opòtinite. Se yon seri de klas ou pran trè kout e short term. Gen klas ki pran 16 semèn, 8 semèn, gen prè de yon ane, se depan. Anpil bon kichòy. Donk, pa sèlman tande epi ou bliye l. Se bon nouvèl sa a, ou dwe pataje l ak tout zanmi w, frè w, sè w, si w vrèman ta renmen yo sòti nan sa ke yo ye a. Donk, se frè w, zanmi w, pastè Sadrac ki te ba w ti anonsman sa a, ke mwen entwodui w pandan, paske mwen genyen Doktè Webster, li se youn nan prezidan nan kolèj ke nou genyen nan Houston, ke mwen fè li salye nou. Tande l. Mèsi. Yeah, you know, Houston is a great place to live and work. We have the largest port in the nation, the largest medical center in the world, a robust manufacturing sector, a huge IT sector. There's plenty of jobs in Houston, very good paying jobs. And we're proud to be able to train folks in those jobs. Right now, you can come here and get trained, short-term training, 8 weeks, 16 weeks, in manufacturing, in construction, in IT, in healthcare, and all of it for free. So I encourage everybody to come out. We're here to support you in every way we can.